Apre de jodi a m fè kwè m pap janm kite malè sa rive m ankò. Poukisa? Paske m wè si m pa bay bagay sa a vag m ka mouri. Sa misye di la a? M pa konprann. Yè maten pandan m chita devan lakay la konsa, voup telefòn mwen sone. Lè m gade se yon tonton m ki Etazini ki rele m. M di alo tonton cheri a kòman w ye? Li di pitit gason m lan m anfòm. E m pap ka gentan pale avè w la non. Nan travay m prale la m voye yon 100 dola pou ou gentan al dèyè l. Pèp ayisyen nou pral kriye. M di pa gen pwoblèm tonton cheri a m pral dèyè l kounya. Voup m pase m pran yon vye mayo m voye sou mwen san benyen. M koupe sa a mwen tanpri. M gentan al dèyè kòb la. Men apèn m sot dèyè kòb la la, ou konnen Ayiti depi w gen 100 dola nan men w, ou santi w gran nèg. Tèt mwen cho, m pa wè kisa m ta fè a kòb la. M di a kite m al voye yon ti dlo sou mwen, voup, m gentan desann anba a la, m al nan bouzen. Lè m rive, m pap ba nou manti mezanmi, m wè yon seri de bèl fanm. Fanm ki pi bèl la, li m chwazi. Yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M antre anndan avè l. Men apèn m antre anndan konsa, m manyen fanm lan, fanm lan pa vle. Li pa vle kite m touche l menm. Rapid, li fè m retire rad sou mwen, li mete pwotèj la pou mwen. Tande byen wi peyi a! Men apèn m pral antre bagay la, li di o a yon sèl kondisyon. Lè m gade m wè l pase men li pran yon ti radyo, li mete yon mizik J-Beatz. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Li di o depi mizik la fini, m pa fini, m ap leve sou li. Sa misye di la a? M pa konprann. M di ki kaka w ap radote m la a? M di epi w voye m ba w lajan m lan an? Li di o m ap gentan konnen. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Ok nou demare. Mezanmi nou pa mande m koze, men mizik la fini, m poko voye. Sa n ap fè menm Nono? O manzè di m leve sou li. M di bon epi w voye m te pran kòb la, m poko voye w ap di m leve sou ou. Lè m gade m wè l pase men anba zòrye a l rale yon kouto. Li pase l fap! Men sa l fè m wi. Kounya la m ap poze tèt mwen kesyon, bon e si e pike l te pike kouto sa la, m kaka?